Ki misyon l ye m mande? Sa cho. Ki yo? Ou pa rekonèt Jennifer? Wi, m rekonèt li, sa k genyen? Anben, li k mete m chache w jodi a. E vre? Wi. Ebyen, fè sa w ap fè. Se ti dam nan ale avè m an afè menn. Avè m an afè. Se mwen w bezwen. Ou menm tou w djòlè twòp. Ale non. Men mwen. Konn dat ou mete m ap tann ou la yo. Ou konnen tout bagay fò pèdi tan. Konn dat ou mete m kanpe la yo. Tout bagay w ap fè gen yon fò kontan menn. Ou mete m kanpe la. W ap fè kaka yon zam sou w ap fè kaka. Lè w sou ap blo m ankò, w p ap ka blo m non menn. Pa blo non menn, fò tann mwen menn, se yon antant nou te genyen, sa w genyen menm. Ou pi prese pase m menn. Kote richès la? Ou mete m kanpe lontan la menn, ou mete m kanpe lontan. Ou pa gen kesyon sa pou di menn, ou pa gen kesyon sa pou di. Se yon antant nou genyen, w ap tann mwen menn, sa k genyen menm. Oh. Sa k genyen? Yo, tann. Desann dousman. Dousman. Pa goumen. Dousman. Nenpòt ki jan. Sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Sa k gen menm? Pa janm ke pa kanpe sou vyolans ou menm. Poukisa w mennen sa avè w menn pou vin ban m kou pa dèyè a la menm? Se pa antann nou te antant nou te gen menn. Non lajan pou bay Richo, m pa konn sa. Bon m di w, bon m di w, bon m di w. Konn lajan se yon lajan dyab li te ye, ou te byen konn sa menn. M te gentan esplike w tout bagay. Moun mwen te fris m pran lajan an sou li a menn, lè m al pou rekòt lajan an, lè m al dèyè lajan an, kote m te mete l la menn, tout tounen fèy bwa menn. Oh, m pa konn bagay sa w ap di m nan lajan pou. Pa konn sa m al fè menn. M ta tounen menn, ou wè sa m di w la menn. Se sou konsa mwen pa ta al pran lajan kay djab yo pou mwen men ou konnen m fè tout cho sa yo papa. Pa soti nan nou menm. Sa misye gen la? Ou fin mouri men? La, pa ta konn bagay sa yo, m pa t pase pou ti sou sa. Sa k pase? Ou pa t pase pou ti sou, men li gason ye? Sa k ap pase la menm? Misye tankou yon timoun men. Yon pa ka gason non, m pa konn sa fè mwen wè konn gason non. Sa k pase? Èske li dòktè? Mèt mwen, mwen nan pye w jodi a, sa fè kèk tan. Sa fè lontan m pa pase kote w. Men pou le moman bagay yo vrèman dwòl. M jis vin kote w jodi a, paske gen yon derespektan k fèt. Derespektan k fèt la, m pa t panse si l t ap fèt jamè. Paske n vin mete moun lakay ou, nou vin pote moun. Nou mande w, nou wè moun, nou vin pote l ba ou. Waw, e lè n pa, e lè n rive lakay nou, lè n rive, moun nan rive kote nou. Nou wè moun nan rive. Sa k pase? Èske w ka eksplike m kisa k pase konsa? Men ti bway la, madanm li, li mete l deyò. M pa konprann sa k ap pase konsa. Di m, m ap tande w. Ha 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 ha! Gason Black! Kout bègèl santi sa yo pou pa vini wè bò lakay mwen. Fanm sa m pa t ka parèt m tande gwo non la pou site la. Se non sa ki lage kòd la ki fè l ale. N ap reskonsab lajanm nan. N ap achte bèl machin, bèl moto, n ap woule, n ap fè bèl rèv. Epi nou menm nou poko ka jwenn sa pou fè. Se byen sa w te mande pou pran m pa ka konte. Son kondisyon pou nou fè. M te bay 2 tan pou te bon pou te fin 10 an. Anben nan 10 an l gentan gen 3 zan pou boule. Li rete 7 ane. M ap kontwole nou menm wi. Nou gon dènyè chans pou nou fè la. Fòk nou ta fè si nou konnen fòk nou pote moun ban mwen. Paske lajan nou pa ka pase mal. Gason bègè, lajan nan men w ap gaspiye, w ap dewoule. Ebyen, m ap fè w tounen avèk madanm ou wi, men w ap mouri obligasyon. Devan jan sa yo w ap mouri. Men, se pa t konsa bagay yo te ye. Se ou menm ki se dyab ou ye. Ou pa ka dyab pa dyab, se dyab ou ye. Ou menm vin lakay ou a kite zòt. Sa k ap pase konsa? Ou menm kisa ou ye? Di m avèk kisa ki se Di m, se dyab ou ye. Oh oh. Yon non ti nonm pa fè pyès moun nonmen la. Se non ti nonm sa a, madanm nan te nonmen ki koz li ale. Ebyen se pwoblèm sa ki fè madanm sa a sove. E lajan ap fè aksyon wi. Lajan kòmanse ap fè aksyon. Mwen mete yon otèl pou ale nou vin la. Mwen mete yon ougan la, se li menm k ap pale avè nou paske m fatige. Se nan tèt li m ap vini, m p ap vin an pèsòn. Nou p ap ka tande vwa m ankò. Se mwen k ap pale. Ebyen, sèl sa m ka di nou, kontwole jou, kontwole nwit, li lè li tan pou lajan m nan fin manje e pou nou pou m jwenn rekonpans ke m te bay la. Kot lajan m te bay madanm mwen, nou kite l ale. Mwen pa gen kondisyon ankò e Black ki te mennen mwen te ka jwe a Black. Mwen m ale wi. Ha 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 ha! Ou manje lajan dyab? Ou manje lajan bòkò? Sa ki manje lajan chango se li k ap peye chango. Men gason Black, m ap pran w jan m konnen tande, m ap fè san w vèse sou tè a. M te fout pale avè w Black, m te fout di w sa deja Black, m fout ale, m la m pa la. Gason Black! Vini m pale avè w. Gason Black! Kote richès la? Oh shit, sa manzè ap di la map tire manzè wi menn. Wap tirel pa lavi sa an danje devan non. Sa gen menm, sa nap fè, sa nap fè? Nap antann nou baz. Sa antann pou n antann nou men paske m di w lajan tounen papye menm, menm moun te friz la menn se moun sa pou met pou nou met chache met kontwòl sou li menn pou nou konn kote rès lajan an ye menn. An nou jwenn lajan, lajan son lajan dyab li ye men fò n patisipe ladann kanmenm menn. Sa gen menm. Men map tann ou depi w di map tann ou. Epi gwo blo m ankò. E pa blo menn non, e pa blo menn. Si gen pou blo se ou ki toujou kanpe sou blo moun men m te toujou kanpe sou bagay senp yo e pa serye avè w. Se dènyeman la ou te fè kaka menm. Richès la la papa. Ha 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 Gade! Paske m wè w se yon inosan. Ou mennen moun ban mwen pou m manje, paske kounye a m kòmanse gen anpil vyann. W ap pran richès la. W ap kòmanse lage richès la atè. W ap kòmanse sipare lajan atè, chak moun ki manyen lajan pou san yo koule sou tè a. Atansyon, si moun pa manyen lajan an, se ou k ap peye kontra. Ou mèt ale, m ale. Papa, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Se granmoun nou ye. M konprann. Kounye a la, E sa sa ye la? Se konpè Tifi k ap dirije twòn nan. Sa w vin chache bò isi a? Fò w ta di m byen. Men tonton, ou konnen m gen kòb mwen la fò m vin, fò m vin dèyè l. Keyla, te m di w yon bagay, se timoun ou ye. Si w pa vle mouri a fè kòb sa, kite l tou plat. Ok. Paske kounye a la se nou k ap jere twòn nan bò isi a. Ok. Konpè Tifi. Ebyen tonton, pandansetan m vini la, mwen menm se èd m ap chèche. Pandansetan m jwenn ou la, kòm ou di se Pè Tivi ki reskonsab la kounye a. Fè m wè Pè Tivi epi pou nou ka fè yon bagay pou mwen paske bagay yo kòmanse dejenere pou mwen. Pou w wè Konpè Tivi kounye a fò w gen kè wi. Non m konn m abitye ak Pè Tivi. Konpè Tivi se dyab wi kounye a se dyab n ap fè bò isi a la. Ah ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m bezwen wè l paske m bezwen èd. Antouka w ap aplike prensip ke sa m ap mennen w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pou w kapab wè Konpè Tivi. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa w ap fè kounye a n ale. M mèt vire. Wi, wi, si mwen. Tout sa w wè m fè, fè l. Wi. Epi kounye a la, konsa. Pa manyen sa non. Ou konn fè m fè grimas. Pa manyen sa, sa se lòt bagay. O non mèt bale wouze. Mèt ale ba. Mèt 3 wòch. Mèt gran ravin. Se Tayisan. Mèt Beto. Mèt Loko. Loko 1. Loko 2. Ou pa bezwen kouri Keyla bon ou te di m ou gen kè. Keyla fò w pa kouri. Mèt Loko se mwen. Sa fè Tifi. Mèt Loko se mwen ki nan se mwen. Kiyès ki rele misye an? Se mwen ki ka rele w pou gen rezon. Kisa nou vin di isi a? Hey! Se mwen menm ki vin la wi. Kisa w fèk di bay ti dam Keyla? Ou deranje m nan wout mwen. Men ou konnen m nesesite w, se ou menm, se ou pou m vin dèyè, se ou menm pou m vin chèche, se lakay ou pou m jwenn èd. Ha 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 ha! Ou nan cho tande Keyla! Konsa, e kòman ou fè konnen m nan cho? Ha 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 ha! Ti dam Keyla! Timoun mande gonbo cho yo ba li lanp la menm. Pè Tifi! An wi. Se mwen papa Loko kap di w sa. Wap atake anpil. Ebyen ede m! Ha ha ha! M pat frenk di w konsa w poko ka reskonsab richès la. Chak moun ou jwenn wap pale l de li. Anben kounya men bra cho map fè. E kisa wap fè pou mwen? Fon bagay pou mwen silvouplè. Ha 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 ha! Gade! Lonje men w pran bout balèn sa. Sa fout pè tande kaka, sa gen w pè a. Ha ha! Mèt Loko m nan katye a wi. JKF. W ap pran bout balèn la nan men Keyla w ap fon sin delakwa dè do l 3 fwa. Ha! Ha ha! Aprè midi a menm yo pral atake w gen 2 gwoup bandi k ap bare w. Pa di m sa w wè. W ap fon sin delakwa, w ap fè l vire 3 fwa devan Badi a. Lè fini w ap fè l ale. M pral ba w 3 mo Keyila depi w sonje yo lè yo bare w w ap ka sove. Ha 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 ha! Yo manje lajan dyab. Mande pou woto yo ba li nan bla menm. Yo kap chache w ap resi jwenn li wi. Ha ha. W ap tande mwen m ap di w yo ke la sou bilye yo pa pran yo. Yata pwonbe, kasa banbila, dome pou dome. Lè yo ba w de pou di 3 mo sa yo, ou prale sou non papa loko. Ou mèt ale pa gad dèyè. Son chikayè! M wè papa dyab la nan men. Papa loko. Pè TV. Oh, se pa. Se pa TV ki la, se pè loko. Wi, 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 papa loko. Pè Chikayè travay di, gen lajan nan kay la. Gen lajan nan lakou a, m ap fè w yon richès nan jou sa yo la. Rete! Ou mèt gentan dyab nèt. Rete! Apa ou mèt di se dyab li ye? Genlè se lantèn an. Hey, mesye, ebyen, pral dyab tou. Se dyab pou dyab. Se pou dyab, fòm dyab tou wi. Se dyab. Ebyen fòm pa ta renmen pou richès la pase konsa tande. Ta swete pa fè mouvman ti visye w te fè tou dènyèman an. Pa di m ti visye, visye ou visye paske ou te branche sou mwen. Ou visye, sa k genyen menm? Se negosye m vin negosye. Gen chans wi, gen chans. Pwochèn fwa w panse bagay ap pase konsa. Panse bagay ap pase konsa, m folle mouda l.